yon matlòt pou ta vin ofri m kòm yon kado fanmi. M p ap pran sa nan men w ditou, epi mwen di w sa, si pou m met men m nan san, m ap met men m nan san pou ou. Fafane, Fafane, koute m bagay sa w ap di a la. Paske m refize twòp moun sou wout mwen pou ou. Fafane, m ap toujou di sa. Menm si w pa vle tande m, m pa konnen si se pawòl ke w ap envante, m pa konnen. Men sa se foli, Fafane. Ebyen Fouco, ou wè tou manti, tou manti pa janm fo. Men poukisa w pa tande m? Ou wè pandan ou kanpe devan m nan la tout jounen w ap plede ansanm avè m, ou toujou ap di wi se manti, se manti. Men Franco, mwen di w sa ankò, ou wè jou ki te mwen menm Fafane, se ak pwòp zye pa m, m jwenn ou. Humm. M kenbe rès la nan kè m. Fafane ban m di w bagay, sa vle di ou plis kwè nan moun ke mwen menm, pa vre? M pa kwè nan moun ke ou non. Ou plis kwè nan sa moun ap di ke sa moun. Paske mwen di w sa k fè m kwè wi, se paske m t ap rele w nan telefòn, ok? Èske m pa gentan di w. M t ap rele w epi sa ke mwen te, tout bagay m te t ap di yo vre se yo menm ki t ap diskite nan lari a, e sa k fè m kwè m di w. E sa k fè m kwè tou se manti ke w ap fè tou. Wi se manti w ap bay. Se manti m ap bay? Bon, Fouco, ban m di w, m pa nan pale anpil ansanm avè w la, paske chak m kwaze ansanm avè w nan lari a, se yon pakèt radòt n ap fè pou granmesi, ki p ap itil anyen. Ou wè, si w pa an mezi pou w ban m verite, pou w ban m verite ke tout manti w chita w ap ban mwen yo, lè w prè pou w ban m verite a, w a jwenn mwen disponib pou ou, oke? Kisa m pran la mesye? Kounyè a pou Fafane di m se pou l prè pou l met men l nan san pou mwen l ap pran. Lage yon bagay dèyè m. E m pa konn kiyès ki ban m bagay sa a. E jan de pawòl Fafane ap di m yo, fè m pa kwè nan yon moun ditou, menm pou yon blag menm. E m pa ta vle manzè fè pitit mwen mal sou kont mwen menm non. Bagay sa a, fò m trouve yon fason m met tèt mwen nan bagay sa a. Pa pou mwen non. Freo. Oh. Sista. Ah, m ap fè yon sòti la wi, m ap rive chèche yon bagay deyò a. Ah. Sa w ap chèche la a? Yon bagay m te gen pou m al chèche nan men moun depi lotrejou, m pa t janm ale. Di nou, ban m di w. A plizyè repriz m di w sa wi. Ou konnen isifi ke gen yon moun sou chemen w, m toujou di w sa. Isifi ke w ap sòti san sès, lè moun nan, si l vin la l pa wè w, li ka panse kontrè. M pa vle lè w ap sòti, sòti, sòti konsa. M swete w ale ou pa rete, oke? M p ap rete. Dakò. Ki vant bòbò isi a la? Ou pa konnen m pa ka lage w, e pa baz mwen w ye ankò? E sa m pa di tou? Sa gen w chita w ap fè apèl konsa? Sûrement, se Franco t ap rele la, e pa vre? Franco sèlman m ka rele? Apre sa pa gen lòt moun ka rele ankò ni a? Oh. Sa ki se pa ou menm ta pral rele? M pa resevwa apèl ou mwen menm, se sa k fè m di w sa la. Sa ki se pa ou menm ta pral rele epi w ap parèt la m ta vin la ye? Epi tou, finalman, sa k tonbe, ou pa t al sou do pye Franco, sa l di w menm? Mia, mwen wè Franco, mwen pale ansanm avè l. Franco fè m konnen tout sa m ap di yo se manti m ap fè sou li. Sa w di m la, Fafane? Oh! Franco di wi se moun k ap jwe nan tèt mwen, se relasyon mwen ansanm avè l la yo pa dakò, ki fè moun nan ap ban m tripotay, èske se nan mwen li kwè a? Ah! Mia, franchman. Li tèlman renmen Onè. Onè. Wi. Oh, frè, sa k ap fèt la menm? Sa k gen la menm? Ou ka chita la, wi. Ou pa kwaze a Dilou? Non, m pa kwaze avè l non, sa k pa. Sòti? Bon, l apèn sòti la, m panse ou kwaze avè l. Bon, sanble yon chak afè lòt wout. Mwen m panse ti kodo pa dèyè a, li genlè pa nan gran wout lan. Ah ok. Aprè sa, sa k gen de nouvo? Bon, m pa anfòm wi. Erezman ou vin la, m te byen bezwen w. Gen bagay pou nou pale. Ebyen, pale non frè. Ok, e. Avrèdi, sa gen kèlke jou la, m di Dilou pou l di w ke m bezwen w. Ta sanble ke m pa konnen si se wè l pa wè w, mwen ke m pa janm wè w. M pa konnen si se li k di w sa tou jodi a ki fè w vini, ki fè w vini. Bon! Sa gen omwen 2 semèn depi Dilou te pale yon bagay avèk mwen. Konsènan li di bon, se ou menm ki te jije ke nesesè pou di, aprè tout tan nou fè, aprè fiyansaj, mwen mwen pa t janm di anyen, men m te ret poze m tou, paske se pa dwa m pou mwen m t al kesyone w kesyon ki finalman kisa w ap fè. No. Aprè fiyansaj, ou pa t janm fè anyen, men li di, li vin chwazi pou di l w ap fè, nan di w e finalman w ap marye avè l. Men m te di fòk mwen wè w pou m konnen 1 èske se ou ak tout volonte w oubyen èske se ou menm ki vin avèk desizyon sa a vre oubyen tou se m konn fi ka gen bagay li di m èske se li menm k ap fòse w pou fè yon bagay konsa. Aprè vèsyon pa w, m kwè ke mwen menm si gen pou m ajoute e m kwè gen pou m ajoute toujou, m ap ajoute. Monchè frè, Mwen pran tan mwen pran sanm m tande w menm, ou konprann? E sijè sa e di m reponn ansanm avè w la, paske se mwen menm ki te twouve l nesesè ke m te pran sijè sa ansanm avè l, ou konprann? E se pou rezon sa tou, e te gen yon ti ensidan ki te pase ant mwen avèk Dilou, e pou sa ke m te vin la, paske m pa t resevwa nouvèl la, ou konprann? Se sa ki fè ke ou pa t gentan wè m. Men se pou rezon sa, e ou konnen ke m renmen Dilou anpil. Paske aprè 2 zan fiyansaj, yon bagay ki pat dwe fèt non. Se poutèt sa ke m te di w sa, ou konprann. E ou di yon bagay la, e genlè se Dilou ki pran sijè sa ansanm avè m. Non, se pa Dilou. Ou konprann? E nan nenpòt relasyon k ap fonde, ou wè se pa fi a ki primòdyal la, se gason an ki dwe mande fi a maryaj. Bon, ok, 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 ban m di w frè. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Sa m chè kòman ou ye? M pa pi mal non, e ou menm? Ou pa pi mal non. Ou pa wè kèk tan non. Sa fè lontan wi cheri m nan. Ah. Kèk tan nou pa kwaze menm, ou pa chèche wè m. Ah. Ou konnen mank de tan epi lekòl la pa ba nou tan se sa k pase. Ou konnen ke se nan filo a nou ye la. Trè byento nou pral nan egzamen, ou wè sa m di w la? Enpòtan wi. Se sa k pase. Ou pa bezwen fache avè m cheri m. Ou konnen ke ou merite l, ou merite pou m al wè w paske ou konnen ke w avèk frè mwen, ou konnen. Ah, m pa fache non frè. Bon! Kèk tan nou gon pawòl pou n pale men nou pa janm ka kontre. Egzakteman. Gon bagay m ap remake lakay Franco la depi kèk jou. M pa konprann kisa k ap pase atitid li chanje avè m. Jan m te konn wè l al lakay mwen souvan, l pa al lakay mwen souvan ankò. Rele m nan telefòn trè souvan, m pa jwenn sa ankò. Vrèman, Franco chanje kategorikman. Sa k dwe fè sa menm? Bon, petèt li gen dwa gen kèk fanm k ap jwe nan tèt li la epi move jan e mwen m l al bay li, ou pa konprann? Èske ou byen epi ke Franco gen yon lòt fanm? Non. M konnen w alèz avè m depi byen lontan w p ap fè m sekrè. M pa t ap janm fè w sekrè tou. E m pa kwè Franco gen tanperaman sa yo. Imajine w byen sè m, pou wè ke Franco fiyanse avè w. E pa pou dat Franco renmen avè w. M t ap santi sa lèd anpil pou pandan Franco avèk ou, pou l ta gen yon lòt fanm sou ou. Humm. Epi mwen se sa m remake lakay li wi. Mwen m pa wè, m pako ka konfime sa, men nan jan m wè Franco vin devni an la, tout ide m di m Franco gen yon lòt fanm. Bon mwen si te gen yon bagay m kwè ke m t ap konnen l. Frè ban m di w, pandan w di konsa ou pa asire w ke li gen lòt fi. Wi. Imajine w, pou moun nan di l renmen avè w, epi l al lakay ou w ap pale avè l byen pwòp epi telefòn li sone, li pa ka pran apèl la. Pandan l pa ka pran apèl la, m ap pale avè l, m di fòk li pran apèl la. Li fè m wè l, li vire do l ale. Depi lotrejou a nou pa gen yon bon dyalòg vrèman. Misye pa rele w, li pa rele w nan telefòn? Non. Li pa rele m nan telefòn. M di w, Franco chanje konplètman. Franco m te genyen lontan an, se pa li menm ki gen kounye a. Bagay yo di la. Mwen, mwen alèz avè w, m panse si l wè yon lòt fi l ap di w sa wi. Ou gen dwa ap sere m ou pa vle di m. Mwen nan kay la avè l, poko mwen e m pa janm wè lòt fanm vin lakay la. Li ka fè w nan lari, li konnen w alèz avè m. Mwen m pa konnen mwen menm, m pa konnen. Li konnen se mwen menm ou konnen, ou alèz ansanm avè m. Li gen dwa ap kache w, li pa vle di w oubyen tou ou menm ou konnen e fò li w ap sere pou li. Men mwen m janm wè Franco e a li gon lòt fanm. Sè m p ap ba w manti, wè si m te konnen Franco gon lòt fanm, m t ap di w sa klè. Ou t ap di m sa? Ou kwè w t ap di m sa? Devan Bondye. M leve de men m devan Bondye. M t ap di w sa klè. M t ap di w sa. M swete lè l gen non kounye a fò w ta di m sa. Ou pa bezwen pè. E fò w asire ke si ke m ta di w sa lè m konnen ke l gen nan, pinga relasyon ta kraze. Franco sa m te pran l pou moun, kounye a m vin wè se pa yon moun li ye. Wè Franco fè m wè vrè vizaj li tande. Wè Franco sa Fafane, fòk ou vanje w de li tande. Epi tou, wè gen yon ti pawòl ki di w depi moun nan enpoze w manje fòk ou enpoze l kaka, ebyen nou pral enpoze l kaka ok. Men Nia, kijan nou pral fè sa? M pa ba w manti, bagay Franco sa kòmanse ban m tèt fè mal Nia. Franchman, menm manje m pa ka manje, manje a nan men m m ap tchake l wi. Ah bon, li kòmanse ba w tèt fè mal? Ebyen Fafane, mete fanm nan fanm ou pou vanje, e pa sa m vin di w la? Men kouman m pral vanje a? Èske se bagay m konn fè deja Nia? Sa pwouve m vrèman vre Franco gen yon lòt fanm ok, paske si w wè l k ap vin fè zye l sèch devan w pou l ap di w manti. E m ka m ka eseye konprann. E tou dènyèman, m pa t konprann Dilou bò isit la. E lè m te kesyone l, li pa t vle pale m. E erezman ou sot di sa la, li di m se yon bagay ki pa t ale antre mwen avè l, li te vin la m kwè pou afè bagay telefòn. Ok? E m vle pou di m. Gen jan ou vin konnen mennaj ou gen lòt fanm. Li menm, li chanje avè w, ou vin parèt pa gen valè nan zye l ankò. Epi, vwala lòt fi a li menm ki vin ouvri nan dèyè w kounya. Swa l ap chèche w kont, l ap joure w bagay. Ou p ap ka kontinye vrèman nan relasyon sa a. Ok, ou gen rezon cheri. Wi, se sèl fason sa pou l ta kraze. Men si l admèt ke li gen lòt fi a, tout moun ka fè erè, ou pa konprann? Mwen menm tou, m ka fè erè. Sa ka rive yo diferan, ou pa konprann? Men li vin wè l pa t dwe fè sa bagay, li pote ekskiz li pou mwen. Nou ka toujou kontinye, men sa pral depan pou m di w m ap kontinye avè l, ou pa konprann? Egzakteman, pa gen pwoblèm cheri. Kòm m deyò lontan wi, epi avan m sòti a, frè m nan te di m piga m twò rete. Ah, ok. M pral chèche yon bagay anlè a la, epi n ap kwaze yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm. Dakò. Men mwen, m a pase wè w. Dakò frè m. Pa gen pwoblèm cheri. Men ni wi, men ni. Men ni. Kounya si lestomak mwen te glise la, m pa t ap di l gen lòt fanm la. Yo pale nèg la, yo di nèg la, non piga l antre anba Fafane menm. Piga l antre anba Fafane. Kounya men ou fè yo sispèk ou baz. Tèlman yo pa flannè menm. Kote a Fafane m renmen la pou m pou di l ou gentan konnen ke m gen lòt fanm. Franchman Fafane, ou wè Franco sa, li pa moun, li son rès moun, li son vye moun, ou wè, m pap baw manti Fafane, ou wè si w pa vle vanje w de li, mwen menm map chèche vanje m de li pou w tande, paske m pap dakò vin pèdi w nan yon vye kondisyon poutèt yon vye Franco, epi met fanm nan fanm. Lè w pale de vanje a, kisa w pral fè l? Ou poko janm konnen toujou? Ebyen w wè, m te di w sa, si w wè se fanm sa ki pou fè w pèdi Franco ebyen se fanm nan n ap manje, se sa m te di w. Nia, konbyen fwa m di w retire bagay sa nan tèt ou? M ap retire l nan tèt mwen Fafane. Ou byen di, lè m fin elimine fanm sa m te wè l t ap pale l ap vin diskite ba ou a, e lè sa m ap retire l nan tèt mwen. Nia, yon sèl bagay m konnen, si Franco se pou mwen, l ap rete. Si l pa pou mwen tou, li prale. Ou pa renmen Franco? W ap dakò pèdi l pou yon lòt fanm? Si m pa t renmen Franco, m pa t ap janm nan eta m ye a la, Nia. Epi lè fini, sa k gen ankò? N ap tchwe fanm nan nou fini? Wouch Nia! Epi tou, Fafane ban m di w yon bagay, ou wè si w vle pita pase pran m lakay la. N ap fè ni Franco ni fanm ni an konnen pa gen anyen nou vle konnen pou nou pa konnen. Oke? Epi m p ap pale anpil avè w non, si w vle w a chèche wè m. Franchman m pa wè kisa pou m fè ankò. Nia la lap mete yon sèl bagay pou m elimine fanm Franco. M pa franchman m pa wè kisa pou m fè non. Antoulèka, ap swiv pou mwen. E finalman, kisa w deside? E sa w di a, èske w ap toujou respekte mo w? Paske mwen menm, si w di m demen la, mwen mezi m, e m te di sa avèk Dilou. E m sonje depi lè w te fèk renmen ak Dilou, m te di w bò isit la pa t sou savann. M pa konn si w raple m te di w sa. E w ap vini, m pa konnen pou pete kouri, kwè yon ti kabrit ki vin nan savann nan epi ki ale. Non. E m trè dwòl. M pa pale fasil.